nou fè bèl efò. E Chantal Michel, mèsi anpil. N ap kontinye. E ok, Bakili, bon, m ap antre dirèk nan ide Free Haiti a. Ide Free Haiti a, se kisa l ye? Ki kote ide a sòti? E nou tout sonje epòk, m p ap vin site non moun la non. E nou tout sonje epòk, e nan yon zòn nan Pòtoprens te gen yon gwoup e polisye ki t al mennen yon operasyon, bon, anndan vilaj. E lè sa, polisye yo te pase yon move moman, anpil nan yo te mouri. E lè m vin ap gade sa, mwen menm, m ap gade sa, sa te vrèman choke m. M di, waw, kòman m te ka pote yon kontribisyon tankou e m te ka pote kèk ide pou ede peyi pa m nan, nan fason pa m. M di waw, m pa polisye. E, wi, m di m pa polisye, e m pa prezidan, m pa senatè, men gon bagay m ka fè. M di gon bagay m ka fè, e m se yon aktè. M di gon bagay m ka fè, e antanke aktè, m se yon senaris tou. M di m ka ekri. M di m pral vin avèk yon ide e k ap prale pi lwen ke sa anpil lòt moun ap fè, oubyen de ide ke kèk lòt moun ap pote pou Ayiti. Donk, se vre te gen yon gwoup atis e ki te kòmanse avèk yon ide, yo te di Free Haiti. Mwen menm nan may mwen, m te gentan di, a, e sa gen dwa pa rive lwen, wi. M di m pral vin ansanm avèk yon bagay k ap prale pi lwen ke sa. M di oke, m ap antame ansanm avèk yon bagay Free Haiti k ap fèt tankou se seri men ki p ap seri, tankou se yon feyton men ki p ap feyton. Ladan l nou pral chèche wè tout pwoblèm ke peyi sa, peyi pa nou an, Ayiti, ap konfwonte, pou reyalite yo, pou nou pran yo, mete yo sou ekran pou moun. E gen yon gran ki te di tou, depi ou idantifye yon pwoblèm, w ap tou genyen solisyon li. M di, ebyen, oke, men kisa nou pral fè? N ap idantifye pwoblèm yo, epi nou pral eseye ansanm pou nou pote solisyon yo ansanm. E, oke, e Davidson, ou di m pale yon ti jan pi fò, bon, m ap pale fò. E m pa konn sa k pase, m ap eseye pale pi fò. E mèsi, mèsi, e Pijama, ede nou pataje, ban nou kèk pataj. Sa ap bon anpil. Ok. E nou di nou pral eseye fè sa. Nou ekri yon premye istwa ki se Free Haiti 1. E kote nou idantifye pwoblèm ensekirite avèk yon pakèt lòt pwoblèm ke peyi a t ap fè fas avèk li, e ikonpri sa k te pase e andedan vilaj la, ki se te bagay ensekirite. Nou vini ansanm avèk yon ide, e kote nou montre tout pwoblèm sa yo, epi pwoblèm sa yo nou montre kiyès ki, e kijan pwoblèm nan li menm l ap, e kòman m te ka di sa, l ap devlope anndan peyi a. Se yon gwoup moun e ki vle pwoblèm yo fini, yon lòt gwoup moun, yo santi yo alèz nan pwoblèm nan, e se nan pwoblèm nan yo fè bè yo. Donk, nou montre istwa a konsa nan Free Haiti 1 an. Si yon moun w al gade l, w ap wè sa m di a. Epi kote moun ki fè bè yo nan pwoblèm nan, ou wè alafen, moun sa a, li jwenn santans li, moun sa a, li mouri. Donk, se konsa nou te montre Free Haiti 1 an. Kounye a, nou vini ansanm avèk yon lòt ankò, ki se Free Haiti 2. E Free Haiti 2 a, kote nou te montre e prèske menm bagay sa yo ankò, kote nou montre w kote Ayiti li menm, nou te fè yon dam jwe yon wòl Ayiti, se Seska, e kanmenm li anba live la, anpil respè pou ou Seska. E li te jwe yon wòl Ayiti, kote nou montre w Ayiti li menm, yo sekestre Ayiti. Yo kidnape Ayiti, kote tout moun ki renmen Ayiti yo, y ap eseye met tèt yo ansanm pou y al delivre Ayiti. Men nan videyo sa nou montre w e pi gwo sous pwoblèm peyi a, nou te montre w ke se te 3 peyi. Nou montre w 1, se te Lèzetazini, nou montre w se Kanada, nou montre w se Lafrans, e sous ensekirite peyi a. Kòmsi m ta di w se yo menm k ap alimante. Se pa paske se sa nou di non, nou jis montre sa nan yon videyo. Nou montre sa nan yon videyo, e anpil moun ap di ke se sa l ye vre, paske lè n ap gade Ayiti, Ayiti pa fè zam, Ayiti gen yon pakèt lòt bagay Ayiti pa fè. Donk, nou ka di se sa yo k ap alimante ensekirite an Ayiti. Donk, nou montre sa yo nan yon videyo ki se Free Haiti 2 a. Nou avanse toujou, nou vini ansanm avèk yon Free Haiti ki se Free Haiti 3. E ou raple w wi? Vrèman. E m sonje Bakili, e Bakili pa t patisipe nan videyo sa. M sonje ou pa t patisipe nan videyo sa, ou te patisipe nan 2 a. Nan 3 ou pa t patisipe. 3 a, kote e n ap montre yon bagay ki trè frekan. Yon bagay ke nou rankontre souvan e nan sosyete pa nou an. E ou konn tande yon moun ap di bare vòlè, bare vòlè, bare vòlè, epi lè w konnen se yon vòlè poutan se yon inosan. Yon moun ka jis gen yon pwoblèm ansanm avè w, epi paske ou menm ou pa vle afwonte pwoblèm ke li gen ansanm avè w la, ou leve kouri. Ou konprann? Ou leve kouri, epi moun nan e pi santi byen, pi fè kalo oubyen pi fè tiyo, li di bare vòlè. Epi tonbe kouri dèyè yo bare vòlè, bare vòlè. An pa di pi tiyo, nou pi tiyo, nou pi nou. Non, men sosyete a tiyo. Dèfwa, tann, paske dèfwa, i konn fè, se pi jis pi avil ou, ke tout moun ki nan zòn nan ka konnen w se yon vòlè. Men sosyete a tiyo. Ou konprann sa? Men kounye a la, gon seri de gwoup moun nan sosyete a menm, tankou m te kapab di w, tankou yo espesyalize yo pou sa menm. Depi gen bare vòlè, yo la pou vini pou fè lanmò. Ya. Sa vle di gon gwoup moun nan sosyete a, nou montre w sa. Depi yo tande bare vòlè, bare vòlè, yo pa bezwen konnen èske moun sa a se te yon vòlè tout bon, yo pa bezwen konnen. Sèl sa ap gen pou yo vini pou yo fè, vin tiye, vin rache. Donk nou montre sa nan yon videyo, kote yo annik di bare vòlè, epi ti nèg la al jwenn lanmò l. Men an reyalite ti nèg la pa t janm yon vòlè, se yon timoun ki t ap mande pou yo te ba l manje, men paske yo rele bare vòlè, li mouri pou sa.